E jodi a n pote yon lòt seri videyo ki gen rapò avèk aktivite ke nou menm n ap mennen an. Nou pral gade evolisyon plantil nou yo ke nou te repike nan chasè a yo, kòman yo ye. Byen ke nou pa t pataje videyo lè ke nou t ap repike yo an, so jodi a n pral gade devlopman plantil nou yo, kòman sa ye. So w ap gen chans pou wè ansanm avèk nou. Nou pral pran wout nasyonal nimewo 2, sa vle di n pral pran pousyè. So n ap blende tout kò n, n ap mete tout sa n gen pou n mete pou n al pran pousyè a. Wout lan pa bon, wout pa kado, leta pran responsablite w paske ou dwe fè wout. Ann ale. Bon, mwen deja rive, ok. Jan ke n ap gade la, sa se plantin nou yo, sa se grenadya nou yo ki nan sachè. Donk, si n ap gade, nou ka wè gen de espas ki vid. Men jodi an menm, y ap ranpli paske n ap tou ranpli plizyè sachè pou n mete nan espas ki vid yo. Ok? N ap gen chans wè tout travay sa yo e sèl fason ke ou kapab ede travay la nan moman, se lè ke w pataje l, ou like li, ou kòmante l. Lè sa a, plis moun ap gen chans pou wè l, plis moun ap apresye travay lan, plis moun ava dekouvri paj lan tou. Jodi an, nou te gen agwonòm Mixon ki t ap plen sachè, agwonòm Stanley, epi agwonòm Banat Géraldine ki te la tou. Donk, kounye a nou pral ranje sachè yo e tout espas nou te wè ki vid yo, tout ap plen. E m te nan ranpli sachè, menm kou wè m dèyè mikwo an, m te nan ranpli sachè. Sa se tout sachè ke nou plen yo, nou te plen anviwon 500 sachè. E si n ap fè yon kontwòl atè a, gen anviwon 1500 e kèk plantil nou gen atè a la, ki se grenadya. Donk, bagay yo pa fasil se vre, men pou le moman, avèk fèb mwayen ke nou genyen, n ap fè tout sa ke nou kapab pou nou reyalize pwojè an. E gen yon gwo bout sipriz ki kache, pyès moun pa t atann ak sa. Donk, toujou rete konekte a chak fwa nou lage yon videyo, pou lè ke gen yon bagay ki tonbe pou ka konnen l. Sipriz la ap fè tout moun sezi. Ok? Anpil moun ap sezi de sipriz sa. Kite yon like sou videyo a. Follow paj lan si w pa t ko fè sa. E al abòne avèk chanèl lan ki sou YouTube, ki se Théo Image. W ap jwenn videyo yo sou li tou. Abòne avèk nou, tou sa, pou ka rete konekte ansanm avèk nou. Jan ke m di an, bagay yo pa fasil, se vre, men n ap goumen, pa gen kanpe, nou fèk kòmanse, pa gen kanpe. E jan ke n ap gade an, m la tou, m ap ranje sachè. Antouka, rete swiv tout videyo an, paske lè w gade videyo an jiska lafen, li enpòtan pou paj lan, li enpòtan pou nou, se tout nan fason sa yo ke ou menm ou kapab ede nou pou le moman. Ok? So, follow paj lan si w pa t ko fè sa, si w sou Facebook. Abòne avèk chanèl la si w sou YouTube, si w pa t ko fè sa. Toujou like videyo nou lage yo, chak fwa n lage yo. Pataje yo. Gwoup lan renmen nou anpil, nou se yon fanmi. Aktivite n ap fè an, se yon gran aktivite li ye. Agrikilti se baz devlopman yon peyi. Donk, si w pa ka ba pèp ou manje, li pa ka bwè, ou mèt konnen ke gen yon pil lòt pwoblèm ou poko ka rezoud. Se te zanmi w, Agwonòm Edgebert Théogène, ki te dèyè mikwo an. Babay, randevou pou yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Rete konekte pou lòt videyo ke n ap pote yo.